di pitit ou men ki mizè ke nou te pase. Se fanm mizè wi yo rete avèl. Aprè sa tout fi yo gen aprè se pase. Kraze kouzin, on goud non, moun yo pa vle peye kay la. Cheri, depi lòt bò m ap gade w wi. Bon, m pa di l se yon pwoblèm non. Mwen menm mwen se yon jounalis. Ça va, Steph? Steph! Steph! Kòman w ye? Sa va. Ou anfòm? Bon, m te just ap mache. E ou menm? Bon, jis m ap antre al kot yon zanmi la. Epi m voye zye m la, epi m brake sou ou. Wow, ou bèl. Kòman w fè bèl konsa? Ou konnen. Pa di m, pa gen moun ki wè w la, kòman w fè? Non, pa gen moun ki wè m. Jan m konn zòn sa a pa janm pa gen pil blòdè k rete la, ou di m pa gen moun ki wè m. Non, pa gen moun ki wè m. Wow, ou vrèman nice. Mwen menm tou cheri. Mèsi boo. Ou manje? M fè sa wi. Ou menm? M fè sa wi. Wow. Pa di m se paske ou pa t konn sa, ou pa t konn sa t ap konsa. Non, m pa t konnen. M pa t konn sa. Se just ke m t ap mache, epi m tande w rele m, m just vire gade. Okontrè, se yon demwazèl ke m te wè tou dènyèman, m wè l kanpe anlè a, m ta pral jwenn li, ou rele m. Demwazèl, men sa demwazèl sa se zanmi w? Non, li pa anyen non, m just panse ansanm avè l, m wè l gen resanblans lan. Bon, alò, m pa konn si se li menm vre. Ah non, men fò ou konnen, fò w pridan. E sitou, tou dènyèman, m te wè w avèk. Ou genlè pè. Èske m pè? Non, m pa vrèman pè non. Men non, kòmsi m te wè l deja, m te just bezwen, m te just bezwen konnen èske se li menm ki la ankò. Paske e chèf ou ye, men fò w pridan. Wi, m ap pridan baby. Hein? Non, pa di m, moun nan pa zanmi w epi ou wè l epi w ap brake Ah chéri, li pa yon ti gason, se yon demwazèl ok, m pa kwè m nan tout pale anpil sa ansanm avè w. Ah chéri, pito w te di m mezanmi. Men li pa zanmi, ok, li pa zanmi w. Sa w gen la? Kòm ou t ap monte, se bon kote w. Kote w prale a, m ka akonpanye w? S'il te plaît, merci. Sa w ap fè nan telefòn sa pitit fi m? Yon ti zanmi m ap pale manmi. Ki zanmi sa? Ti zanmi m te di w avanyè wi. Ki jan de zanmi sa? Manmi m pa di w konsa ke a. Wè kisa manmi? Ti zanmi m t ap pale avè w la manmi, m te di w m ap vin kote w talè. Ou te di m w ap vin kote m mwen, èske s on bon moun li ye? Ki jan de moun li ye? Pa gen esplikasyon de li menm? Yon atis manmi. Atis? Wi manmi. Atis gen anpil fi wi cheri, yo pa janm gen youn pou kont yo non. Se fanm mizè wi yo rete avèl, aprè sa tout fi yo gen aprè se pase paswa wi. Baz paswa atis rele pitit fi m. Non manmi li renmen m, li pap fè sa non. Yo toujou renmen w cheri. Yo toujou ap ba w bon ti pawòl. Ou poko janm wè lè yon jenn gason rale Jezi Kris tou vivan met devan w. Ou panse si l pa t renmen m li t ap janm dakò pou l vin kote w, man? M pa gen pwoblèm pou l vin kote m non. Men l ap ba w Jezi Kris san konfese, pitit fi m. Mwen pa gen pwoblèm manmi, pa gade sou sa, li renmen m man. M ta swete se yon bon bagay. Ou konnen w se sèl pitit fi m konte sou ou? Wi manmi, m konn sa wi. M ta swete ou pa fè m wont. Manmi, ou konnen w fè m renmen w anpil. M renmen w plis ke jan w renmen m nan. Oh, ok manmi. Dakò pitit fi m. M konte sou ou. Wi manmi, m renmen w tou. M renmen w cheri. Dakò man. Cheri doudou. Manmi, sa w gen la? M vini bebe, m la wi. Ou la man? M la cheri. Pa enkyete w. Manmi, kiyès mesye sa a? Mesye m tande k pa pou w la wi. Oh, pa pou m manmi, e depi m fèt m pa janm wè l nan kay la. Li pa t okipe w, depi l fin mete w nan vant li, li bliye egzistans ou. Kounye a li wè w gran, ou ka itil li, li oblije ap chèche wout lakay lan pou l wè kisa w ka fè pou li. Oh oh, tèt chaje manmi. Men manmi fò chita la, ou pa konn se pa kèk mal li Non, li p ap kapab, l ap difisil pou l fè w mal cheri. Li p ap kapab fè w mal. Manmi, e li te fè kay la? Li te kòmanse, se mwen k fini l. Oh manmi, Avèk panye sou tèt mwen. Oh manmi, ou fè m renmen w plis. M renmen w plis cheri, paske fò m fè edikasyon. Demen si Dye ve pou pa tonbe nan sa m tonbe jounen jodi a. M pa ta vle w al redi pou kont ou. Ok manmi, m p ap kite sa rive. Paske de nos jours, gason de nos jours pa fè anyen pou fi. Wè pandan w bèl tifi, tout gason renmen w. Wè jan w ye la, tout fou pou ou. Y ap ba w bèl pawòl. Y ap pwomèt ou sa yo pa posede yo menm. E y ap menm prete rad pou yo vin koz avè w, pou yo entimide w. Oh manmi, Oli p ap konsa. Oli p ap fè m sa vre. Kiyès ki Oli? Zanmi m nan m ap pale w la manmi. Smiley? Mesye. Kòman mesye a? Kòman pou l pa rele w mesye a? Men se pitit mwen l ye. Depi lè w mete l nan vant mwen, ou pa janm parèt. Li pa konn egzistans ou. Li ou pa jwe avè l lè l te nan vant, li pa menm di w pou lè l te bebe. Mande l ki laj li pou w wè ki laj l ap di w li gen. Kisa w fè pou li? Men cheri l ap toujou konn non w. Lè w tande ou gen yon nèg ou te ansent pou li, ou fè yon pitit pou li, l ap toujou chèche konnen kijan pitit lan rele, jis pou l entimide pitit lan pou l di l ke se li ki papa l. Cheri, m pase anpil mizè avè w. Ou wè jounen jodi an, ou wè kote w ye a la, ou wè sa w pral aprann nan, aprann li byen, demen si Dye ve pou w pa pase menm mizè ke m te pase an. Ou wè kay sa m fè la, m pase anpil mizè pou m fè l. Kite mesye a non mwen, m pa konnen l se papa m non. Ban m di w yon bagay, Kòm se pitit fi m nan ou fè tèt li nan kay lan, sa vle di ke pou m vin parèt kòm yon ènmi pou li. M byen kontan sa w di a. Jounen jodi a w konnen w gon pitit fi. Men pa bliye lè w te mete l nan vant mwen an, ou te vire do w, ou t ale, ou pa t janm konn si s on pitit fi l t ap ye. Pou mizè m pase ansanm avè w, m panse ke w te ka di pitit ou men ki mizè ke nou te pase. M pa rete kwè tout sa w ap di yo la, se kounye a pou w ap fè l tande yo jis pou l vin make m. E se yon pitit ke m renmen anpil. Si w te pase mizè avè m, ou konnen pitit sa a t ap fèt nan men w? Li t ap grandi nan men w, ou t ap konn kòman l dòmi, lè l grandi, ou t ap konn lè l manje, ou t ap konn lè l dòmi. M te responsab li, m fè e m pran responsablite m antanke mè e pè anndan kay sa. M pa dòmi leswa. Jounen jodi a, m pa gen pwoblèm. Ou ka bezwen rekonèt pitit ou, m p ap di w li pa pitit ou, men gen yon kondisyon ke w dwe ranpli aktyèlman la. E si ke w pa ka fè l, va. La pa plas ou. Smiley chérie, rantre nan chanm ou tande bebe. Ok ma. Yon ti bizou pou ou. Repoze an pè bebe. Waw. Kèt. Kisa k ap pase m konsa la a? Ebyen, m ap kite kay la ba yo. Kouzin! Sa pou fa, sa, sa, sa pou madanm mwen. Sa pou madanm mwen. Ay, manman l malad. Si manman l mouri la, mwen k pral depanse. Kouzin! Kouzin, m razè. Ou razè kounye a. En kòb non. M razè kouzin. On goud non. Moun yo pa vle peye kay la. Moun yo chita kò yo nan kay la, adye kay fanmi yo te mouri kite pou yo. Yo pa vle peye l. Bouch ou pa tranble lè w di sa? Non, bon m pa gen kòb. Ou pa gen kòb? Non. Ou gen kòb pou w bay lòt tifi deyò a, pa vre? Madanm mwen. Madanm ou. Di m depi kilè w bo avè l madanm ou? Avè m bo l. M t al kote l. Ou Benny, kè m fè m mal pou ou wi. Nan kisa? Nan kisa? Wè, lòt jou w t al moutre m tifi sa, an verite m ap plen tèt li a bal. Ben, kòm m tande w al chèf, e pou yon jenòm ki te renmen avè w, ki kouche w, ki avili w devan zanmi w. Ban m di w, ou pale de tout bagay sa yo w ap di m nan, sa w ap antre nan vi prive moun, m ap pran non. Ebyen, ou pa gen dwa ap jwe a lanmou m non, w ap foure bouch ou nan lanmou m non. An ou gen lanmou? Kijan? An ou rele sa lanmou? Wi! Sa l ye, e pa lanmou l ye? An lanmou l ye? Lè m bezwen moun nan, l vin kote m. An, talè, talè, lè w bezwen pou fè kisa? Pou ba l kòb? Pou m ba l kòb, pou m pale avè l, li pale m de fanmi l ki malad. Sèlman fanmi l? Pou nan relasyon avèk yon moun, l ap pale w de fanmi l sèlman? Pa sèl fanmi l. Enhen, de kisa? M di l m gen jaden. Jaden. M gen kochon, m gen poul, m gen kay sou kont mwen pou m anfème. Medam kounye a ou pa bezwen tande yon tout bagay sa. Li pa konsa. Pa bay fanm andeyò ap di. Pa di m sa. Li gen machin, li gen moto, menm yon moto pa Pa di m sa. Li pa konsa. Li pa konsa. Pa di m sa. Non. Pou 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 bon moun, bon moun. Ou pa janm pote yon kochon pou mwen. Hein? Kouzin, w ap derespekte m. M ap pale avè w, w ap di m voup. Sa k voup la? Travèse sa w di an. Travèse l. An palan de sa, w gen yon bagay pou esplike m wi. M sot travay, mwen rankontre yon jenòm ke mwen ba l nimewo telefòn mwen, nou sòti, nou pale, mwen ansanm avè l. Li ki envite w nan fèt la? Wi, e li menm ki te envite m nan fèt la wi. Ou konprann? M poko konprann, ou poko pote l pou mwen. E si m renmen l tou? Si m renmen l? Ou te pote Fabi Joe la ban mwen? M pi gran. Ou pi gran? Wi. M pi gran. Paske w pi gran, m gen dwa pou sa? M gen dwa. M gwo chèf, m gen dwa wi. Ti nèg la m pa renmen fòm tèt li. E m pa renmen fòm tèt li twò la. Bon poko konnen li. Menm ke, sa m fè pou sa? Epi tou, m te just mete w okouran ke m di w m renmen yon moun, m ansanm avèk yon moun. M pa di w anyen non, fò m konnen. Fò w konnen. Ti nèg la yon ti vòlè li ye. Kounya vin fè m vòlè. M pap dakò non, pa ranse ansanm avè l konsa non, m pap dakò ansanm avè w. Bon m pa konnen, vin fè nèg la vòlè bagay moun la, vin lage moun nan kouri. Wi, m pa vin pot vòlè bay moun la, vin fè moun nan mawon la. M pap pran prizon pou moun non mwen menm. W ap fè bon chwa. Ou p ap fè bon chwa. Fè tankou m. Gade yon ti grenn m pran. E nèg sa a, depi w pa prezante m li mwen menm, li p ap antre la. Se yon bon nèg pou w pran, menm jan avè m. Yon nèg ki fre. Yon nèg ki konn abiye menm jan avè m. Pa gen bagay vin pran nenpòt nèg, nèg ak pantalon ba bounda vin met nan kay la. Doktè a pa di w anyen sou sa k bò figi w lan? Wi, li te pase yon bagay sou li mwen, but apre sa li te ban m randevou pou m tounen kote li. Randevou kilè? Ah, nan jou k ap vini yo la, menm mwen m pa sonje tou. M jete papye a. Oh, bon, al kay doktè, ou jete papye? Raple m kote m lage l. M siman l nan pantalon ki te sou mwen lè m te sot kay doktè a. E si l lave ak pantalon? L ap lave. Tèt chaje. E Sasou, jodi a, m kapab di se yon fyète pou mwen. Se yon gran jou pou mwen. E lefètke jodi a, m pral fè w yon sipriz. Ki sipriz li ye? Yon sipriz cheri. Bon, m ta byen renmen konn ki sipriz la paske kè m cho. Ebyen ok, ou pral wè. Ebyen fè m wè. M ap di w mèsi lefètke ou antre nan lavi m, ou chanje m konplètman. Alò jodi a m deside ofri w. Veux-tu m'épouser silvouplè? Bagay m kontan jodi a wi. Bon, e m kapab di, kwak aprè sa k te fin rive m nan, but m ap reflechi avèk sa. M fè tout, kwak mwen blese, m fè aksidan, kè m kontan paske m konnen m te gen pou m al ofri w bag sa. Kè m kontan plis ke w kontan. Cheri. Baby. Ou pa di m non, tou dènyèman nou t ansanm se vre, men malerezman ou pa t gentan di m ki rezon menm ki te fè w t al nan chèf sa non. Bon, rezon ki fè ke m t al nan chèf lan, se paske m te renmen avèk yon jenòm. Epi nou ansanm, li fin kouche m, li lonje 10 dola ban mwen. Epi l te sòti pou l te fè zanmi l yo kouche m ankò. Ou wè ki rezon ki fè m antre nan lapolis lan kounya? Sa w di m la? Sa s on pwoblèm baby? Bon, m pa di l s on pwoblèm non. Mwen menm mwen s on jounalis. Sa vle di mwen la pou m jis ede jèn, ede jèn kòmsi k ap avanse sitou nan domèn mizik tou sa. An menm tan tou m ka di m s on pwomotè. Sa vle di m la pou m ede jèn. M pa konn si w asepte avèk chwa pa m nan. M asepte baby. DJ! Kòman w ye menm? M anfòm, m anfòm. Kòman bagay yo ye menm? Ah, ou konnen, baz kraze. Sa sou di m n ap kraze, m pa kwè non. Wi baz kraze paske medam yo pa janm wè medam yo non. Medam yo pa janm pase lòt bò a? Bon, gen sa fè lontan vre m pa wè Malondia non. E Malondia m konnen k an chèf medam yo. Ah, ni Malondia non, ni Leyou. Sasou menm al byen pase a mari l. Oh oh. Men kote w ap rive la menm? M pral kot mennaj mwen an. Oh oh. Ou pa fè m wè mennaj ou a, m pa wè w konnen l non mwen. Pa gen pwoblèm, m ka fè w rekonèt li. Men kòman l rele menm? Oldi. Oh, Oldi, Oldi. Se prèske gen menm non avè m wi. Oldi menm non. Byen ok. M pa kenbe w nan pale non. Yeah. Bon, n a pale? Yeah. Ok. Bay baz kraze sa. Baz kraze ki mele m. Dayè m gon demwazèl la k ap plede ekri m la. Papa l pa menm alèz a manman l kounye a ap di m baz kraze. Gen fwaye m la m ap regle fwaye m fini men. Kijan w ye? M anfòm cheri. Ebyen, depi aprè m pa tande w. Kijan w rete? Ah mwen la, m poze m lakay mwen. Plis rele w la, se paske m bezwen konnen kijan relasyon nou ap ye. Paske m bezwen fè yon vi Bezwen fon vi. Lè w ap byen gade, Tristan avèk Sasou ap dewoule yon bèl vi. Men mwen menm, m pa wè pouki se mwen menm ki toujou nan bagay sa yo. M vle w di m. Mwen prè, mwen prè paske m pa nan baz ankò. Ou pa nan baz ankò? Non. M pa fin si a 100 pou 100 paske dènyeman m te kwaze w, m te mande w pou sa ou te di m. Ou te di m si w nan baz m pa gen dwa konn tout bagay men. Non m pa ladan ankò. Èske w wè m a medam yo ankò? Non. M pa Non, e pa tout kote ou t ap prale ou t ap oblije akonpanye a de yo. Non, èske lè w pase ou konn wè m chita nan baz la ankò? Non. M pa nan baz ankò. Poukisa w pa ka konprann mwen? Enben, m konprann ou pou plis, pou plis, pou n ka pale plis. Si w al lakay mwen, m wè t ap fè yon pi bèl bagay. Pa gen pwoblèm, mwen prè pou tout bagay. Byen fè. Kouz la. An te baz kraze men. Ah, ou konnen, na gentan pale. Ebyen ok frè. Ah wi men. Fabi? Wi. Pardon, pardon. Cheri, sa w panse de kay la? Kay la fre, serye la. Mwen tout bagay ok, sèlman baryè a m pa renmen. Ah wi, men kanmenm, an konsa l te ye. An palan, ou gen bagay pou di m wi. Sa l ye? An palan de fini. Cheri, de ki moun w ap. De ki moun m ap pale w? Ou te di m li vini la avan yè. Ou sonje lè n t ap pale deyò a? Wi. Mwen ki te di w yon bagay konsa? Wi, li te vin la, m bezwen konn kot kiyès li te vini, si kot vwazen an. Epitou ou di m li gen kòb. Ok, epitou ou te di m li gen lajan. Kòman w fè konnen li gen lajan? Cheri, tande. M konn ou konnen mawozo, mawozo pa janm pa gen lajan. Sa vle di ke m konn misye se yon nèg ki gad kochon, misye toujou ap vann bèf. E sa fè m di w misye gen lajan, men misye pa zanmi m cheri. Kochon ap fè l gen lajan, bèt. O wi, misye se yon nèg ki chaje kochon, chaje bèf l ap vann pou 9000 dola. Sa m di w lan, m pa konn misye, m pa konn anyen de li, poukisa w poze m tout kesyon sa la menm? Okontrè, m panse ou te zanmi l plis pase sa, men kòman w fè konn tout bagay sa yo? Cheri, ban m di w, tande. Misye, yo pale m de li. Sa vle di se pa yon bagay ke m twò konfime jan m di w a 100 pou 100. But, m aprann ke misye se yon nèg ki vann kochon, vann bèf, li toujou ap vann vwazinaj yo. Vann yo gwo bèf pou 9000 Men ok, ban m di w, lè l te vin la avè a, l te vin kote w? Cheri, misye toujou vin ofri vwazinaj yo. But m konn wè misye pase la tou e mwen menm tou l konn ofri m. Mwen menm e pa yon nèg m gen dyalòg avè l. M se yon atis tou, m byen si l konn non m. Wi ok, m ta swete sa w di m yo e sa. Men se sa l ye cheri. Ou konnen m pap ba w manti, poukisa m pral ba w manti? Ou se yon fi ke m renmen anpil. M gen pou m soti wi. Ki bò w prale? M pral kot Penny. M swete sa ki te rive a pou l pa fèt ankò. Sof ke m fè yon bèl diskisyon avè w. Penenpòt li te rive, sa k genyen? Sèlman vin a kòb. Pou sa la sèlman? Pou sa ou la sèlman? Pa gen. Kòman pa gen? Oh. Manman l bèl, men pa kòmsi li menm li gen bon kè. Talè manmi, l ap vini, se malere. Alo? Ou rive? Ebyen dakò, m ap vin dèyè w. Manmi, m ap vini. M pa dèyè w li, manmi. M ap tann ou cheri. Ok, manmi. Pa rete deyò a twòp non. biwo. Ay, mwen tèlman ap tann ou. Oh, m te anvi ansanm mwen souvan. Non, se konsa. Mwen renmen w. Manmi. Bonswa. Bonswa jènòm. Kòman manmi? Cheri. Ou pa yon jènòm manmi. Cheri, ou timoun toujou. Ou wè mwen menm, m pase lagè 14. M pase lagè Vyetnam. Si w wè m pa blese, m p ap rive la pou jilèt blese m. Dakò cheri? Poukisa w pa mete l chita? Mete l chita manmi. Vin chita wi. Petèt m panse li gen kèk pawòl pou l di mwen. Manmi. Cheri. Vin non. Men bon kote m ye a. Non manmi, vin la. Kote m ye a m santi m alèz. Poukisa w fè m sa manmi? M pa fè w anyen non. Vin non manmi silvouplè. Pitit fi, m ap leve w. Manmi vini. E wè leve m ap leve w la, m vle leve w nan chemen ki dwat. Wi manmi. Cheri, kite m chita la. Manman. Ok cheri, pa gen pwoblèm non. Ok manmi, mèsi. Chita la manmi. Kòlewan, vin chita nan mitan manmi. Bon, m panse ke m se yon yanm boukannen ki pot tèt mwen ba yon grangou. Si m fè tout sa k posib pou pitit fi w la, jodi a m ka ateri lakay ou. Se pa tout jèn k ap fè l. Se paske m renmen l. Se paske m vle yon vi pou demen avè l ki fè m vin la. Men konbyen tan w gen avè l? Bon, mwen, pou m byen di w, mwen poko gen anpil tan avè l. Se jis wè epi lespri m boulvèse senpman. Wi, men, ou e pa t yon sèl jou w te wè l? Plizyè jou m t ap swiv li. Ou potko janm pale avè l? Non, mwen te jis kenbe sa nan kè m. E kòman l fè mennen w la? Bon, se wè m te wè l epi mwen te vin pran nimewo telefòn li e l te pran nimewo telefòn mwen epi n kòmanse dyaloge sa k rive jiske la. Zanmi m, jennonm, ou gen manman, ou gen papa. Si w pa pwason, ou pa rantre nan nas. Ou wè pitit fi m nan, li se de grenn je m. Li se avni m. M p ap kite pèsonn vakabon vin pase m nan jwèt. Si yon vakabon panse l ap vin pase m nan jwèt, se mwen l ap pase nan jwèt. E tout sa m envesti nan li yo, m pa kwè yon moun ap ka peye m. Mwen menm, tout sa w ap di yo, si m pa t pran responsablite m pou m te vin la, M pa t ap asepte avè yo. Si w wè m vin la, se paske m asepte avè yo. A tout sa w di, m prè pou m asepte avè yo. Paske m renmen pitit fi w la. Yo te toujou di m, mwen gen yon marasa, men m potko janm wè l. Jezi fè m jwenn li e m wè se marasa pa m nan. E m wè kote m soti avèk Smayli, m vle konn kote m vle rive. Paske m renmen l anpil. Zanmi m, pitit fi m nan, li nan men w. Apati dojoudwi. Men yon sèl bagay m ap bezwen konnen, m bezwen konn manman w, m bezwen konn papa w. Fò m konnen lyen parantal ou, paske l ap itil mwen anpil. Pou m byen di w, mwen ap viv nan yon peyi kòmsi m te ka di l tèt anba. Se kòmsi mwen k pa nan tèt mwen paske m gen papa se vre men l pa reponn nan anyen. Manman m mouri depi 13 janvye 2012. E kòman w fè viv? Bon, sa m fè pou m viv se mizik ak sinema ki se pasyon m. Se sa kòmsi ki reponn avè m k ap touche m pafwa. Ou se atis? Wi. M aprann ke atis yo pa janm gon sèl fi. Bon, gen lè mwen menm pami tout atis yo m diferan. Ou fè ladiferans. Paske m wè kote m soti. M ta renmen konn kote w ap rive. Avèk pitit fi m nan. Ebyen, ok. M ap swiv. Ok, dakò. M pwomèt ou. Ann kite nou pou nou pale. Manmi, Cheri. Ou pa di m non ou dakò avèk chwa m nan. Non, men w konnen aprè sa mwen avè w nou gen pou nou pale cheri. Ebyen, dakò, manmi. Dakò, cheri. Bebe? Sa w gen la? M pa gen anyen non. Ou genlè anvi chanje avè m? Non, se pa chanje. Ou konnen fason granmoun pale, fason bagay ti jèn kòmsi pa twò bagay jan yo pale. Ebyen, ou konnen depi manmi m wè w premye fwa e konsa. Apre sa, manmi m ap tèlman renmen w, men kwè m wi, e fason manmi m wi. Ok, fason w pale a tou pa twò deranje m non. Paske granmoun yo toujou ap met limyè devan timoun. Wi. Menm tou, manmi w deja wè l gen yon sen nan. Ooh Cheri depi lòt bò map gade w wi. M te wè w tou wi bebe. Anben e pa dat map tann ou non. Ou pat panse si w tap kwaze avè m non. Ou prè? Wap antre? Nap antre. Cheri m jwe ou mwen wè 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 ou pa konn gad fim ninja yo ou te ap kole. Ou tèlman gou. Ou ka rantre sou ou. Fè ti bizou. Si m pa fè l kiyès ki pral fè l? Mawozo a pral fè l? Ou li manman. Ok. Ala fè glise konsa. Ala manzè te di m nan. Oh!